Yo, ti jèn m pral di w yon bagay menn. Ou wè menn, pito tout moun rayi w, men se pa yon fanmi pa w ki rayi w. Se pa pwòp san w yo ki rayi w. Ou wè lè se fanmi w ki rayi w zanmi m, se kòmsi se yon giyon wi ki tonbe sou ou. Tout kote w pase w pase ansanm avè l sou ou tande zanmi m. Menm si ou ta vin posede yon machin, ou ta di, Fanmi m, men machin sa m ba ou, paske m pral achte yon lòt machin. L ap stil rete rayi w, paske se yon giyon ki sou ou. Ou wè avèk machin ou ba li a, Lè l wè w posede lòt machin nan, l ap vann machin ou te ba li a pou l al touye w. E mwen menm ban m di nou yon bagay, m pa rayi pèsonn, men m konnen sou wout mwen m plen rayisans. M pa èdmi pèsonn, men m konnen sou wout mwen m plen èdmi. Rezon sa fè m chita avèk yo. M pa bwè nan men yo, m pa manje nan men yo. Paske m konnen gen anpil nan yo k ap tann pou yo vin bwè nan kadav mwen. E te Silena Production, 103.5 FM, c'est la radio qui vous aime.